Bonjour, bonjour à ma communauté, bonjour à ma communauté. Mwen vrèman kontan pou mwen rejwenn nou ankò e byenvini ankò sou chanèl sa, Libre Stratégie Financière avèk Olex. E jis avan ke nou kòmanse, m ap envite w pou frape dwèt ou, frape dwèt ou sou bouton like la, frape dwèt ou sou bouton abòne a, klike osi sou klòch notifikasyon afin ke w kapab rete toujou enfòme de tout nouvèl videyo, de tout nouvèl videyo ke nou ap gen pou nou lage e sou chanèl la. Mèsi ankò a ou menm. Anplis, mwen vle osi pran le tan pou mwen remèsye chak nouvèl abone, chak moun ki nouvèlman abone a chanèl sa. Mèsi, mèsi. E answit, mèsi pou vos commentaires. Kòmantè nou yo, yo fè mwen du bien. E kòmantè yo ede m e fè m santi ke nou ap swiv. Mèsi a nou menm. Jisteman, e nou vle, e tou dabò, m vle di w ke paj sa, e paj sa, nou, li bati, nou, objektif ke nou genyen, se pou nou ede w a bati richès. Bati richès e answit, ede w a bati richès jenerasyonèl. Nou pa la pou nou ede w kouri dèyè lajan, men nou la pou nou ede w bati richès. Qu'est-ce que nou vle di pa bati richès? Bati richès, lè w ap bati yon mezon, ou bezwen poze yon premyè pyè, ou bezwen fouye twou a, ou fè sòl la, ou fè fondasyon an, ou poze yon premyè pyè, pyè sou pyè, pyè sou pyè, e jiskaske ou rive konstwi mezon an. Donk, vwala notre objectif, se ede w a bati finans ou. Liv Stratégie Financière, se ansanm avèk ou nou prale wè e ansanm de estrateji ki kapab ede w pou ke ou ogmante e finans ou e mennen yon stabilite finansyè pou ou menm, pou fanmi ou e pou jenerasyon ki ap a veni yo. C'est pour cette raison que l'on parle de richesse générationnelle. An fèt, jodi a, pandan ke n ap pale de richès, jis avan ke nou pale de richès, kòman ke w kapab fè lajan, sa te vrèman teni m a kè pou n te pale de sa ke n kapab rele yon eta despri, ou ankò yo rele, yo di, gen yon tèm anglè ke yo itilize, yo di le mindset. Mindset, c'est un état d'esprit, un état d'esprit solide, un état d'esprit, un état mental d'esprit solide. Mentnan, pèmèt mwen jis li ansanm avè w definisyon sa a ke yo bay de mindset. M pral eseye li ansanm avè w. Yo di ke le mindset est donc un état d'esprit dans lequel tu vas devoir te conditionner. Le mindset est un état d'esprit dans lequel tu vas devoir te conditionner et qui permet surtout de tenir face aux coups durs, tout en atteignant des objectifs. Mes chers amis, c'est dans l'état d'esprit dans laquelle tu vas devoir te conditionner. Kisa sa vle di? Se ke ou bezwen mete w nan yon kondisyon, si objektif ou se reyisi, si objektif ou se bati finans ou, bati pou ale vers l'indépendance financière, enben, si w vle ale vers l'indépendance financière, ou bezwen bati l, ebyen, pou w bati l, ou bezwen kondisyone tèt ou pou ale vè sa. An fèt, mwen vrèman vle ankouraje w maten an, mwen vle motive w en ce sens. Li enpòtan pou ke ou bati e ou gon eta mantal ki solid, ou bezwen solidifye tèt ou. Menm jan pou ou, on mezon ke w ap bati, yon anpir ke w ap bati, mezon sa a, li bezwen gon bon fondasyon. Otan ke fondasyon mezon an solid, se otan ke mezon sa a, l ap rete solid e l ap ka dire dans le temps. Ebyen, se la menm choz. Si w bezwen, si w vle bati richès jenerasyonèl, si w vle bati richès ou, bati finans ou, ebyen, ou bezwen fè yon fondasyon ki solid. E fondasyon ki solid sa a, li pa pase pa nul autre chose que pa ou menm. Ou menm, èske li pase pa ou menm, ou menm, se ou menm ki bezwen kòmanse poze pyè la. Ou se baz la, ou se sòl building sa ke w ap bati a. Jodi a, m vrèman vle motive w en ce sens que richès, bati richès ou ankò richès jenerasyonèl, ebyen, ou bezwen konnen ke si ke sa ap kòmanse, si malerezman li pa t kòmanse pa papa w oubyen pa granpè w, ebyen, li bezwen kòmanse pa ou menm. Ou bezwen, apati de jodi a, kòmanse chanje fason de panse w. Jis avan ke nou ale pli lwen, paske jodi a m pote anpil valè pou ou sur ce même sujet, état d'esprit ou ankò le mindset. Jis avan ke nou ale pli lwen, m ap envite w pou abòne a chanèl sa. M ap ba w yon ti tan abòne, pran le tan pou abòne a chanèl sa. Jis anba, klike sur abonner et subscribe. Pandan ke m ap pale de bati richès, ebyen, nou gen yon nouvo challenge ke nou gen sou chanèl la. Ebyen, nouvo challenge lan, se ke nou vle atenn 1000 abone. E menm jan m sot di l talè a, pou nou bati yon sòl, pou bati yon gwo imèb. imèb, ebyen ou bezwen poze pierre sur pierre, pierre sur pierre, se sa k ap mennen w vers cet objectif. Ebyen, se la menm choz, ebyen, mwen bezwen ke chak moun ki gade videyo sa, o menm moman ke w ap gade l la, ou klike sou abone, ou klike sou like, pou ke algorit YouTube la kapab referanse videyo sa pou plis moun kapab wè l. Ok, n ap retounen nan sijè nou pou jodi a. Kisa mindset lan ye e pourquoi est-il essentiel pour réussir? Poukisa li esansyèl si w vle reyisi ou bezwen gen yon mindset ki solid? Ebyen, li enpòtan paske yon atlèt k ap kouri, yon atlèt, yon spòtif, ebyen, menm jan n sot di l la, yo defini eta despri pozitif sa, yon eta despri ki solid, ebyen, yo defini l se ke se nan, ou bezwen kondisyone tèt ou, mete tèt ou nan yon kondisyon pou w reyisi. Ou bezwen kondisyone tèt ou. Anfèt, souvan lè m ap fè de konferans, gen yon egzanp ke mwen renmen pran sou tèt mwen. Mwen sonje ke lè m te ankò pli jèn, m sonje ke mwen t ap patisipe nan yon konferans e te gen yon motivatè ki t ap pale. Epi konferansyè a te pale de yon bagay. Li te di ke si ou vle ale, ou gen yon objektif, ou vle avanse vè kèlke pa, enben, ou bezwen mete w nan fòm ke w vle ale a. Kisa ke l te vle di pa la? Answit, li vin di ke, li pran yon egzanp, li di, ok, tu travailles pas aujourd'hui, tu travailles pas, tu es au chômage, ebyen, voilà ce que tu vas faire tous les lundis, oubyen chak jou, leve, abiye w, mete w nan kondisyon jan w ta renmen wè tèt ou a. Ebyen, chak jou, kondisyone tèt ou nan kondisyon ke w ta renmen wè tèt ou a. Depi ce jour, sa te fè yon chanjman radikal nan vi m. E san konte dòt trik, dòt choz ki chanje m, men sa te fè yon chanjman. E depi ce jour ke m te fin patisipe nan konferans sa a, mwen te adopte yon nouvèl kondisyon. Ebyen, chak lendi, mwen te toujou aranje m kèlkeswa randevou oubyen bagay ke m t ap gen m al regle, si m te gen yon papye m al regle oubyen m te gen yon sòti pou m te fè, ebyen, m aranje m pou ke mwen te toujou gen de randevou lè lendi. M te aranje m pou ke premye jou semèn nan pou ke m kondisyone tèt mwen pou ke premye jou semèn nan mwen byen kòmanse l, mwen kòmanse l an homme d'affaires, e depi ce jour, à chaque premier jour de la semaine, mwen abiye m byen fen, epi mwen abiye m pou ke mwen ale dans des rendez-vous, menm si, peu importe sa ke m pral regle a, men m abiye m, dèfwa, m konn abiye m an surplus, e mwen mete yon tenue vestimentaire ki pa menm, petèt pa t ap menm adapte a kote m prale a. Men mwen te kondisyone m, paske mwen gon objektif d'homme d'affaires, mwen gon mindset d'homme d'affaires, ebyen mwen te kondisyone m, ebyen nan fason sa ke mwen ta renmen wè tèt mwen an. Mes chers amis, jodi a mwen vle di w ke li enpòtan si w vle reyisi finansyèman pou ke ou bati mindset ou, ou bati eta despri w. Anfèt, jan n sot di talè a nan definisyon an, li di ke se fason w kondisyone tèt ou e ki pèmè surtout de tenir face aux coups durs, aux coups durs, c'est que des coups durs, il y en aura. W ap jwenn anpil kou di, lavi a ap ba w des coups durs, w ap pran anpil frap nan men lavi a, men il faut que ou genyen des objectifs à atteindre. Li enpòtan pou ke w gen des objectifs à atteindre. Mes chers amis, tes objectifs sont très importants. Objektif ke w vle atenn nan vi a, yo trè enpòtan. M pa konnen ou menm k ap gade m la, èske w pa gen des objectifs? Èske w pa gen de kote ke w vle rive? M ta renmen ankouraje w, m ap challenge ou, menm jan m sot di talè a, challenge chanèl sa, challenge ke nou gen nan chanèl la, nou vle atenn 1000 abone dans peu de temps, nou vle atenn 1000 abone. Donk, se la ke nou prale pou nou ale vè 1000 abone. Donk, se pou sèt rezon m ap envite w pou ke ou klike sou abone, pandan ke w ap fè yon abònman, yon lòt, chak grenn moun 1 plis 1, 1 plis 1, 1 plis 1, n ap rive a 1000 abone. Donk, voilà notre objectif. Ça, c'est un objectif que j'ai. Mwen vle atenn objektif sa avant la fin de l'année, d'ici quelques mois. C'est ce que je veux atteindre. E ou menm, ki objektif ou? M pa konnen ki objektif ou, men m anvi challenge ou jodi a pou ke ou monte sou kaye w, ou pran kaye w, ou pran yon plim e ou ekri yon objektif. Il y a quelque chose que je dis souvent à mes amis. Toutan m ap di zanmi m yo sa, mwen di, écoute, moi je vis toujours dans mon futur. Jodi a kote m ye la, kote m chita a, se yon futur ke m te pwojte. Mwen te pwojte ke jodi a mwen t ap la, mwen t ap nan peyi sa ke m ye a, mwen t ap nan kondisyon ke m ye a, m t ap nan nivo finansye ke m ye jodi a. Se la m te pwojte tèt mwen. Ebyen, se pou sèt rezon ke mwen vini pou mwen ankouraje w, se ke kèlkeswa kote ke w vle ale a, ou bezwen pwojte l, ou bezwen ekri l. Anfèt, gen yon piblisite ke mwen renmen, mwen renmen e ke m ap swiv toutan e ke m renmen, ke yo toujou ap bay nan tele, ke m renmen, yo di ke yon grand ide, li kòmanse pa, anfèt, yo di moun nan piblisite a, kisa ke piblisite a, li di ke yon pwochèn ide a 1 milyon dola la, li kòmanse pa yon nòt. Pwochèn ide a 1 milyon dola la, li kòmanse pa yon nòt. Voilà ce que je veux te dire, c'est que Pwochèn ide ki pral fè w atenn 1 milyon dola, k pral fè w devni milyonè la, li kòmanse pa yon nòt. Li kòmanse pa yon nòt. Se pou sèt rezon ke maten an, moman sa a, nan lè sa a, m ap envite w pou reflechi sou kèlke choz. Pran yon fèy, pran yon plim, ekri kèlke choz. Paske pwochèn ide k ap mennen w nan nivo ke w vle a, kote w vle ale a, ebyen li kòmanse pa ekri l tou dabò. Ekri tes objectifs. E, anfèt, pou atenn objektif sa yo, w ap bezwen gen yon mindset, yon eta despri, yon eta mantal ki solid. W ap bezwen pou w trè motive. Mes chers amis, ankò yon fwa, mwen vle osi ajoute, pour réussir, il faut que tu apprennes à accepter l'échec et les épreuves. Accepter l'échec et les épreuves, se youn nan bagay, youn nan pwen krisyal ke ou bezwen, se ke non sèlman ou bati yon eta despri ki solid, men eta despri ki solid sa a, li pral frape avèk des murs, des coups durs, li pral frape avèk des échecs, li pral frape avèk des épreuves, ebyen ki pral vin ranfòse karapas la, ki pral vin fè w pli di. Il y a un homme que j'aime citer, gen yon non ke m renmen site anpil, m panse ke tout nèg, tout moun k ap envesti, ki se des investisseurs, ki se des hommes d'affaires, yo tande pale pa yon fason oubyen pa yon lòt de cet homme qui s'appelle Warren Buffett. C'est l'homme, yo rele l le loup de Wall Street, se youn nan non ke yo site anpil a Wall Street. Ebyen, m ap site non l jodi a. Warren Buffett, tout récemment, il y a peut-être dans la fin de 2021 ou début 2022, li di pawòl sa. Li di ke ça demande du succès, ça prend un homme de tempérament pour réussir. Pour réussir, ça prend un homme de tempérament. Ou bezwen gen tanperaman pou reyisi. Waw, kisa sa vle di? Tanperaman, ki definisyon ou menm ou ta pral bay de tanperaman? Ebyen, tanperaman, c'est un homme qui sait contrôler ses émotions. Se yon nèg ki gen kontwòl de emosyon l, se yon nèg ki gen kontwòl de kisa ke l vle, ki objektif li, ki gen kontwòl, ok, m pap kite ke eprèv yo fè m tounen do a objektif mwen, m pap kite ke eprèv yo fè m tounen do avèk an building sa ke m ap bati a. Nan minit sa mwen vle ankouraje w, ou menm k ap gade m. Ekout, ou renmen ekip foutbòl, ou renmen foutbòl, ou renmen baskètbòl, ou renmen soccer, ou renmen tèl, ou renmen Messi, ou renmen Ronaldo, ou renmen Shaquille O'Neal, ou renmen Michael Jordan, ou renmen Kobe Bryant, ou renmen, m pa konnen, ou renmen mesye yo. Men ekout, menm jan avè m tou m renmen yo. Men youn nan bagay ke m vle di w se ke mesye sa yo, pou yo fè siksè nan spò, pou yo fè siksè, sa pran yon mantal dasye, sa pran yon mantal de fè pou ke ou avanse, pou ke menm si, yon lòt egzanp ke m renmen pran lè m ap fè de konferans, se ke m pran egzanp yon nèg k ap monte sou yon Mike Tyson, yon moun ki pral vin kanpe anfas Mike Tyson pou konbat bòks avèk Mike Tyson, sa pran yon mantal de fè. Yon nèg ki vin pou defye Mike Tyson, lòske yo konpare pwisans kout pwen Mike Tyson, monchè, yo konpare l avèk yon fòs enòm, ebyen, yon moun ki aksepte pou l vin kanpe devan Mike Tyson, pou l defye Mike Tyson, ebyen, nou kapab pran egzanp Holyfield ki te aksepte pou l vin kanpe devan Mike Tyson. Ebyen, se ke Holyfield, li te gen yon mantal dasye pou l te aksepte. Paske deja, tit ke Mike Tyson ap pote dèyè l, pote de li menm, fanatik ke l genyen, tout piblik ke l genyen, pou yon nèg ou aksepte vin kanpe devan Mike Tyson, se ke se yon nèg ki gen objektif e ki gen yon mantal dasye. Anfèt, mes chers amis, mwen anvi ankouraje w jodi a. Ou bezwen bati yon mantal dasye. Anfèt, je l'appelle mental d'acier. Il y a d'autres conférenciers qui vont te dire yon état d'esprit positif, yon état d'esprit fort. Mais moi, j'aime dire mental d'acier. Se ke yon konkeran. Aujourd'hui, mwen vle ankouraje w en ce sens. Nou sot di l, nou di l plizyè fwa, te conditionner pour te conditionner pour te dire que oui, c'est possible de gagner sa vie. Ou bezwen kondisyone tèt ou pou di tèt ou, wi, mwen ap reyisi vi m. Ekout, gon pawòl ke mwen osi, ke m renmen di, se ke limit ou se syèl la. Se sèlman syèl la ki limit ou. Men, menm jan avèk tout moun, menm jan avèk mwen menm, menm jan avèk Bill Gates, menm jan avèk Jeff Bezos, ebyen, ou gen 24 è nan jounen an. Mwen menm tou, mwen gen 24 è nan jounen an. Ki itilizasyon, ki jan m ap itilize 24 è m nan? Hein? Ki jan m ap, menm jan avèk Elon Musk, l'homme le plus riche de la planète, ou gen 24 è. Men, gen yon itilizasyon ke mwen fè de 24 è m nan, ou gen yon itilizasyon ke Elon Musk fè de 24 è la, ke ou menm ou fè de 24 è la. Èske itilizasyon ke w fè de 24 è dan tan pa w la ap mennen w vè objektif ou a? Mes chers amis, m vrèman vle ankouraje w jodi a pou w challenge tèt ou. Si w pa t konn met disiplin, ebyen, ou bezwen kòmanse mete disiplin. disiplin. Disiplin nan se youn nan bagay ke, lè m ap pale de kondisyonman, kondisyonman w ap fè pou w mete tèt ou nan eta, nan nivo ke w bezwen an, ebyen, Disiplin nan fè pati de ladan, de li menm. Écoute, ma communauté, kominote pa m nan k ap swiv mwen, ou menm k ap gade m nan minit sa, j'aime le dire, ma communauté, vraiment, ma famille, vous êtes ma famille, ebyen, mwen vle ankouraje nou fanmi m yo. Ou menm ki ka konprann lang m ap pale a, donk ou se frè m, ou se sè m, ou se fanmi m, ou se kouzen m, ou se kouzin mwen, ebyen, ou se tonton m, ou se papa m, ou se matant mwen, ou se manman m, ou se grann mwen, ebyen, m anvi ankouraje w nan minit sa. Ou bezwen kondisyone tèt ou e bati yon mantal dasye afen ke ou reyisi. E jan m te di w talè a, objektif nou sou paj sa a, nou bezwen ankouraje w pou w bati richès. Pa ap kouri dèyè richès, men pou w bati richès. Yon moun k ap kouri dèyè richès avèk yon moun k ap bati richès, se de choz diferan. Yon moun k ap bati richès, se yon moun ki saj. Men yon moun k ap kouri dèyè richès, se menm jan gon egzanp ki di, moun k ap bati kay li sou sab. Men yon moun k ap bati richès, se yon moun k ap bati kay li sou tè. Mes chers amis, m te vle ankouraje w jodi a nan sans sa a. Youn nan bagay ke mwen ki, ke, ke, ke m, anvan m fini mwen vle di w, ke m vle, ki vrèman teni m a kè. Gen yon pwovèb ki di, olye ke w ap bay yon moun yon pwason chak jou, ebyen, mieux vaut ke w aprann li peche. Ebyen, se pou sèt rezon ke m ap di w sa. Ekout, olye ke ou bay yon moun yon pwason chak jou, ebyen, aprann li peche. La menm choz, si gon moun ke chak jou w ap sipòte l finansyèman, chak jou w ap ba l yon goud, w ap ba l yon, w ap ba l yon dola, se ou menm k ap ba li chak semèn, ebyen, m ankouraje w, pataje chanèl sa ansanm avèk li. Pataje l avè l. E ke, pandan ke nan plizyè videyo, m ap e ankouraje l pou l abone a chanèl la, pou l swiv seri yo. N ap gen pou n pale les tendances de la semaine, les tendances financières. Anfèt, se sitou les tendances financières ke nou pral gen pou n pale ansanm avè w. Nou pral montre w de estrateji ke w kapab mete an plas pou ke petèt ou gen dwa ap travay, men se de estrateji ke w kapab mete nan fen jounen an oubyen pou fason ke w ap kapab mete pou jere lajan w, pou fè lajan w nan li pwogrese, pou bati finans ou. Anfèt, nou la pou nou ankouraje w pou ke w bati finans ou pou vin gen yon solid, finans ki solid. Donk, mwen vrèman vle ankouraje w, pataje chanèl sa, pataje paj sa avèk yon zanmi w, yon lòt moun ke ou konnen, yon frè w, yon sè w, yon kondisip ou, yon kamarad, yon kòlèg de travay. Pataje chanèl sa avè l. Di li al tande, al tande odyo sa. E di l swiv, swiv, swiv mwen, swiv Olex. Di l swiv videyo, swiv chanèl sa, kote ke n ap ede w pou ke w bati finans ou. Si ou menm ou sousye de finans yon tèl moun, ou wè gen yon moun ki pa gen disiplin nan finans li, ankouraje l pou l swiv chanèl sa. E m si ke la, an retou, l ap vini pou l remèsye w paske w te ankouraje l pou l swiv chanèl sa. Mwen vle lese nou la. E jodi a se tou, ankò yon fwa, mèsi paske ou t ap swiv nou, mèsi paske w rete jiska lafen, e mèsi ankò paske w ap abone a chanèl sa e w ap pataje l. Pa bliye, lese de kòmantè, si w gen de kòmantè, si w gen de sijesyon, lese yo anba paj sa, e n ap vrèman trè kontan pou nou pran yon ti tan pou nou reponn kòmantè yo, pou nou echanje ansanm avè w. Mèsi ankò yon fwa e a la pwochèn. Au revoir.